premyè fwa m wè Reginald gen respè pou yon moun konsa. Reginald tou natirèlman respekte moun. Non, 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 Reginald, non, non. Reginald Cangé se yon brigan. Bon, men pa brigan, se yon rebèl. Pa brigan, se yon rebèl Reginald ye. Reginald Cangé ap fè sa l vle a, sa l anvi a. Men Zafèm se Reginald tou. Ah, ben se sa m ap di w. Non, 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 non. W ap gade jan Reginald aji depi nan grand premyè a m te la. Misye gon respè enòm pou Dener. E pa gon pòs misye fè, li pa tag Dener Ceïde ladan. Pa gon pòs misye fè, li pa tag Dener Ceïde ladan. E ankò yon fwa, selon enfòmasyon ki rive nan sal nouvèl mwen, se chwa Reginald Cangé menm pou Dener chante otan sou albòm nan. Se pa Dener ki enpoze tèt li. Reginald di, se chante w ye chante. Chante w vyen. E m panse ke se petèt yon bon chwa. Sa ka rive tou nan live mizik nou wè Dener chante yo, Reginald ki chante yo, wi. M p ap etone. M p ap etone. Sa ka rive. Pou sware a, e se Dener k ap chante sa, demen se entèl. Se Reginald ki chante mizik sa w wè Dener chante a. Men sou albòm nan, se te volonte misye pou Dener te chante otan. Mwen menm, mwen pratike Reginald Cangé nan fasil. Mwen aprann istwa Reginald. Ou pa sonje mizik FOF misye soti a? Premye mizik li soti lè ki te Zenglen? Ou pa tande mizik sa? Ou pa tande pawòl ki nan mizik sa? E, kòman l ankò? F, F, O, F, F. O, F. Ou fè fot. Non, Fly ou fè. F O F. Zenglen te fè ou fè fot, yo menm yo fè F O F O F. Non, O F F. Non, Zenglen fè O F F, yo menm yo fè F O F. Yo menm yo fè F O F. Se fly ou fè. Zenglen di yo ou fè fot, Zenglen di se fly ou fè ou menm. Nan, al tande premye mizik sa pou wè sa, jan misye ap dekri relasyon li ak Richie nan Zenglen. Misye di nan tèks la, Richie, nou sa ta kon se gadyen bi nan kan pou rete, si n pa choute ou pa reprezante. Se sa misye di, wi, literalman, wi. Se gadyen bi ou ye ret nan kan. Si n pa choute, ou pa ka bay gòl. Sa vle di si yo, lè Richie konpoze, si yo pa chante, misye pa fè hit la. Donk sa vle di lè yon nèg, lè w al chwazi, e m konnen tout polemik ki te gen tout lè misye pa t pale a Richie, m konn tout bagay sa yo. E m konnen tou lè Richie fè tantativ pou retounen al renegosye a misye pou misye vin nan Klass. Misye pa vle. Oh, e te gen posibilite pou. Of course, monchè. Pou Reginald t al nan Klass. Reginald, se Richie negosye a Reginald pou tounen nan, pou vin fè Klass. Desann Ayiti menm. Reyinyon sa fèt non machin. Richie, Pè Nathan, Reginald, devan yon otèl ki rele Villa Créole. Ok? Sa vle di, si Reginald te vle, li t ap tounen. Donk, mwen, m panse lè l fè chwa sa, m pa konn sa k motive l, se pwoksimite yo, jan yo grandi ansanm, men misye gen yon enòm respè pou mwen menm, m twouve l manifeste a Dener Ceïde. Kontrèman a avan, l pa abitye konsa a moun. Men se paske respè a mityèl. Wi. M panse, wi, l mityèl. Epi dotan plis, pa bliye mesye yo tou genyen pase, e paske yo konnen depi Ayiti, zanmi danfans. E, depi avan, misye te menm al nan premye djaz Reginald Cangé, kòman? Groove. Menm Groove, se Kafou nèg yo rankontre e depi timoun. Donk, rerankontre mesye yo, se lè albòm Premyè Dans Nickerson Prud'homme nan ap fèt, piske Reginald te nan Zenglen e Nickerson Prud'homme te nan Zenglen tou, donk nèg yo vin rerankontre nan estidyo. Paske Dener Ceïde te kite Ayiti, l pati, e Reginald ret Ayiti.